sou tèt la, figi yo fò ta di e de glòs lwil masketi ki parèt nan figi w a klere kou soud. Ou mèt gade figi w nan figi yo. Tèlman yo di w konsa, se konsa yo pral nan syèl. En en. Hello guys, m vin fè yon videyo la pou nou. M ap di nou kòman nou pou nou rete bèl lè nou kòmanse antre an aj. Pa lage kò nou. Fò nou toujou bèl. Fò nou toujou, te mèt se te yon sèl grenn rad Bondye te ba nou, lave l, pase l, fè figi nou bèl. Rele sou kò nou. Pa kite kò nou nenpòt jan. Paske m wè yon pakèt, gen laplipa de jèn fi m wè ki fin granmoun, laj yo poko rive fin granmoun. Non. E pa sa. Nou menm ki granmoun ki kòmanse antre an aj, make sure ke nou fè kò nou bèl. Make sure ke lè n ap sòti, rele sou kò nou. Gade, pa sèlman just foure yon vye rad sou nou, epi pa gade kò nou, nou pou nou fè nou toujou sal, nou toujou kouwè peny ti dan, li pa fè sans. Fò nou toujou bèl. Mwen menm jodi a, m p ap esplike moun ki laj mwen. Men m kab di nou, si m ta di nou laj mwen, n ap di, no! E pa vre, ou pa gen laj sa. Men mwen rele sou kò m anpil. Non sèlman, lè w kòmanse antre an aj, make sure lè n ap manje pou nou konn sa n ap manje. Pa chita foure bouch nou nan tout sa k pa genyen. Podyab, gen de moun ki pa genyen vre. Sitou gen anpil moun ki an Ayiti ki pa genyen. Si se yon patat la jwenn, li manje, si se yon moso diri yon moun fè l kado, li manje li, e pa fòt li. Men gen de nou menm ki kapab, nou jwenn mwayen, se vye bagay n ap manje, vye vlen vyann. Sispann manje vye vlen vyann, manje salad k ap bon pou kò nou, k ap kenbe kò nou fèm, k ap kenbe kò nou vivan. Sispann manje vye bagay ki pou entèfè sou sante nou. Paske depi wè w kòmanse malad, kò a kòmanse vle di babay, kò a kòmanse vle di l brale. Make sure nou fè tout afè nou avèk lòd e disiplin. Lè n ap manje, konn sa n ap manje. Lè Bondye ba nou degouden nan men nou, konn sa n ap manje. Pa lage kò nou. Vyann nan menm se gwo koze. Diri, vye bagay pou ki fin fè nou pa viv an bòn sante. Epi pa mache sal nan lari. Sitou lè w gen pitit ou ka leve onè pitit ou. Gon sèten de jan ou pa sipoze mache. Paske mwen menm, kounye a pitit mwen fyè de mwen. Paske pou sa m pase, m pa ta ka konsa. Pou sa m konnen m andire nan vi m, m pa ta ka konsa. Men sa k fè m konsa, m rele sou kò m. M pa kite kò a lage. Pa mete vye rad nou wè ki pi mal la, ki fè nou sanble ladyablès la. Se vye rad sa yo pou nou mete. Gon ado vye rad ki fè nou sanble ladyablès. Se pa vye rad sa yo pou nou mete. Menm si se yon pèpè n ap achte, men se pou nou achte yon bagay ki fre pou nou met sou nou. Pa mete tout kalite bagay sou nou. Fò nou toujou bèl. Fò nou toujou chache yon ti poud pase nan figi nou pou nou retire grès. Pa okipe yon pakèt vye pwotestan k ap di w konsa wi, pran yo jan ou wè l la, figi yo plen grès, tèt yo pi mal pase sama, yo pa penyen, yo nenpòt jan tèt yo ye, yo pa ret sou tèt la, figi yo fò ta di e de glòs lwil masketi ki parèt nan figi w a klere kou soud. Ou mèt gade figi w nan figi yo. Tèlman yo di w konsa, se konsa yo pral nan syèl. En en, nou menm pèsonaj, nou menm k ap grandi, nou gen plas nou nan sosyete a tou. Menm jan jèn yo gen plas sa, yo gen plas yo tou. Pa vin di yo jenerasyon sa a pa bon, jenerasyon sa a sesi, fò nou admèt le tan evolye. Tan an evolye, l ap evolye, se pa menm bagay la ki gen ankò, tan an chanje kounye a, fò nou chanje atitid nou tou. Pa vin pran pòz vye granmoun lontan nou, moun ki te la deja, ap mare senti nou avèk yon pakèt twal sou nou. Fò nou byen pwòp, mete bèl ti bagay modèsman ki pou fè nou fre. Lè nou parèt yon kote, n ap leve eskanp figi pitit nou, leve eskanp fanmi nou tou. Oke? Mwen di nou ke fò nou fè anpil efò avèk kò nou, paske youn nan rezon, nou gen plas nou nan sosyete a tou. Jodi a m ka kanpe, m fè yon chanèl YouTube, men nou menm nou toujou ap fè bak. Tout bagay toujou s on pakèt, s on big deal li ye pou nou. Non, pa twouve anyen kòm big deal. Jenerasyon an te gen pou l te chanje. Jan nou wè l ye a, e konsa l t ap ye. Nou menm nou pa ta ka chanje l. Nou te mèt priye jiskaske jenou nou kwochi, nou pa ta ka chanje tan an. Tan an se konsa l t ap ye. Pa vin di konsa, o, mezanmi mete men nan machwè, mezanmi, o gade kòman tan an vin ye, timoun yo ap mache a pantalèt sou yo, timoun yo ap sesi, fò nou asepte l jan l ye a. Si e pa sa n ap mouri, n ap fè sik, n ap fè tansyon, n ap fè kolestewòl, n ap fè heart attack. Se pou nou pran l jan l ye. Epi fè kè nou kontan. Pran mi, chache mizik. Fè pran mizik. E sa fè mwen menm mwen renmen atis mwen yo. M renmen yo paske se yo k fè m viv. Paske mizik se lavi m. Mizik se kè m. E sa fè w wè m renmen Rutshelle anpil. Sa fè w konnen m renmen Rutshelle. M renmen tout mizik Rutshelle yo. Tout rive sou mwen. M pa gen youn ki pa rive sou mwen. Mizik Rutshelle yo fè m parèt pi dye. Epi lè m ap gade atis sa yo tou fè m fè plis efò avèk kò m tou. Ou konprann sa m di nou? Pa vin pran pòz odetwalè, nou vin mete nou vye mouchwa a flè mare tèt nou. Tout jounen mare tèt nou sou konn figi ti granmoun. Tout ti granmoun ap fè efò nan lavi yo kounya. Se sa ki pou fè w viv de jou toujou nan lavi w. Pa chita, oh, mwen mezanmi, oh, m pa nan mete sa, m pa nan sesi. Pa gen moun ki di w kale kò w. Pa gen moun ki di w met pantalèt ou deyò. Se granmoun ou yo pèsonaj. Pa gen moun, men gen jan bèl ti rad ou mete ki pou fè w byen. Gen bon ti bagay pou mete. Pa vin pran yon anba rad la gen dwa menm 20 lonn twal. Epi yon vye mouchwa a flè mare tèt nou. An an! Tan evolye se pou nou evolye tou. Ebyen se konsa mwen te fè mwen te fè ti videyo sa a pou nou. Mwen swete nou abòne m yo please. Abòne avèk chanèl la. Share videyo pou mwen. Please silvouplè. Mèsi tout moun ki te abòne avèk chanèl la. Mèsi pou tout moun ki pral kontinye abòne. Se te yon plèzi pase yon bon moman. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye kontinye beni nou. Bye bye!